Monchè, yon ti fanm devan la menm. Monchè, mizè rive sou mwen menm. Bon, fò l pale avè l wi, men nou pral devan epi n ap rele l. Ah, monchè, si m pa fè sa. Yo, w ap rele fanm nan. Yo, cheri, silvouplè, m ba l. Wi, ou menm. Yo, rele men lòt la. Monchè, ou mèt pale. Bon, rele papa. Bon, mwen, diskisyon n ap fè la, poukisa nou te rele m la? M wè nou pa sou sa, a. M pa wè n ap regle anyen la, m fini. Ah, ok, ok, cheri, ou mèt tounen. Kounye a m chanje sa m t ap di w, ou mèt vini. Kounye a mwen vini. 4 sur 6. Pale non, men. Ah bon, men bon, gade non, men pa bezwen tounen rele l ankò, men. Mwen pa ta di m bliye sa m t ap di w la, ou mèt pale. Pale non. Ou mèt pale. Ah, non, ou pale anvan, men. Se pa ou, li pa t ale, ou te rele l tounen, kounye a w ap di pale, men. Silvouplè, cheri, ou ka fè yon ti prete m twòl bay pou la. Sa se yon fanm tankou m, m ta sipoze kling lè m ap pale avè l. E ou menm, w ap di anyen? An pasan, isi yon lekòl? Pa gen istwa.